Zanmi nan Lesenyè, frè e sè, maten an, nou pa genyen mo nan vokabilè nou pou nou ta di w kòman m wè w bèl. Men bote sa w jwenn nan Bondye a, pa kite l fane. Lapè Bondye avè w. Gen bagay nan lavi ou jwenn yon sèl fwa, ou pa jwenn ni de fwa. Pa kite tan, pa kite sikonstans, pa kite moman jwe sou lavi w. Sa w genyen, w genyen l nèt. E se Jezi k bay li. M di w se Jezi k bay li. Nou te gen yon demach nan afè lafwa a. Paske Dieu a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. E nou te vin di w ke Bondye di nou, Legliz de Dieu Silvèspri li pa vle tande okenn kri mach. E nou te wè ki karakteristik ki ta dwe gen nan mache a. Premyèman, nou te wè mach la fò l se yon mach an nouvote de vi. Lapè Bondye avè w. Gen de bagay lè Bondye fin fè l devan w, m pa ka mache menm jan ankò, m pa ka pale menm jan ankò, m pa ka temwaye menm jan ankò. Bagay sa tèlman estrawòdinè. Gen de bagay Bondye fè nan fanmi w, ou pa ka, Si w te konn dòmi san priye, w ap pran yon ti tan kounye a pou louwe Bondye. W ap pran yon ti tan pou adore Bondye, paske gen bagay se Bondye sèlman ki ka fè. Lapè Bondye avè w. E m te di w lè w nan nouvote de vi, fò w atann ou gen moun ki p ap dakò avè w, gen moun k ap di se enteresan w ap fè, gen moun k ap di chèlbè w ap fè chèlbè, men ou menm ou konnen kot Bondye soti avè w, e kote Bondye prale avè w. Epi nou te wè lè nan lafwa, nou te wè yon lòt mo ankò ki di nous marchons par la foi, non par la vue. Sa nou wè devan nou an pa anyen, paske nan les évidences de la foi, yon bagay ki enpòtan, ak kisa l vini? Yè swa nou te di w li vini, li pote yon bagay pou nou, wi. Kisa l te pot pou nou yè swa, ann ale legliz la? Pro, konbyen moun, ala nou pa ka di l, pro, yon bagay tout moun ap chèche, pwoteksyon. Lòm tèlman bezwen pwoteksyon, yo desann menm anba lanmè pou y al dèyè pwoteksyon pou yo met sou yo. Lòm tèlman bezwen pwoteksyon, gen bagay yo fè, yo fè, ki menm ki pa sanble a bagay pou moun ta fè. Yo fè l. Men mwen menm avè w, le jou nou te asepte Jezi, nou te mete lafwa nou nan Bondye, nou gen yon pwoteksyon bab e moustach. E pwoteksyon sa a, se pa lwil nou pase sou nou. Pwoteksyon sa se pa mouchwa li ye. Pwoteksyon sa se pa yon bag li ye. A bon, pa frape men w. Pwoteksyon sa se kantik mwen. Pwoteksyon sa se louwanj mwen. Pwoteksyon sa se adorasyon mwen. Ki mete m dyanm lòske m soti nan lari a evanjelis. Gwaza yon vakabon konprann li ka ban m lamen. E lè l ban m lamen, sa l te pote a. Ayayay, lapè Bondye avè w. Sa l te pote a, se li l brile, se li l enmède, se li li manje. Paske mwen menm, ou mèt wè m la, ou mèt wè pa gade m, jan m plante a, m plante yon fason, gen moun ki plante tèt anba e de pye yo anlè. Sa vle di, jan Bondye ye avè m, avè w. Monchè, se konnen ou pa konnen. Men si w te konnen Jack Désir lan, men nou t ap anlè toutan. Paske nou dòmi pami baka, nou leve a baka, nou pran bòs a baka, nou pran tren a baka, nou travay menm kote ak a baka, nou ouvè frijidè menm kote a baka, nou bwè dlo, nou met dlo a la. Mete de mo non. Nous sommes dans la joie. Paske gon pwoteksyon ke m genyen. Gen nèg ki mouri ak tout pwoteksyon yo, ak tout zam yo, ak tout afè yo. Men nou menm, Dieu soit loué. Les évidences de la foi ankò, li pote yon bagay, li vin ak yon pwovizyon ki rele la soumission. Nou te pale sou sa dimanch lan. Sa l pote? La soumission. Byeneme, tout tan ou wè ou pa ka soumèt, ou gon bagay ki pa mache. Paske depi ou pa soumèt, ou p ap ka obeyi. Depi ou pa obeyi, gen bagay ou p ap wè. Lapè Bondye avè w. Gade yon soumisyon Abraram pral genyen. Se gwo bagay, wi. Se pa ti soumisyon, non, pou vwa rele w a 75 an, pou l di w kite peyi natal ou. Mache. Sa pran soumisyon, sa pran obeyisans, sa pral pran yon lòt pawòl ankò. Se pou la premyè fwa Abraram pral tande vwa a. Ah, ou pa t konn sa. E nan lakou kote l leve a, se nan peristil. Vwa l te konn abitye tande, e vwa papa l k ap di l pote dlo mwen m al jete. Bondye, lè Bondye ap fè afè l, kite l fè l tande. M di w vwa l abitye tande, se vwa papa l ki te rele Terak, ki te yon oungan. Men kounye a, pral tande yon lòt vwa ki di l kite. E lè l di l kite, l di, papa, m p ap kite w. Nan men w leve men w anlè. Li di, papa, m p ap kite w. Lo, m p ap kite w ann ale. Epi lè papa a rive nan mwatye chemen, m pa konn sa l wè devan l. L oblije konvèti. Ah, men Bondye avè. Lè moun frape men w. Gen bagay lè Bondye ap fè l, li konn poukisa l fè l, li konn kòman l fè l, li konn ak kiyès. Pa atann ou. Ou ka legliz, ou gen 25 an, ou gen 30 an, depi lè legliz fèk kòmanse, gen de bagay w ap wè yon timoun ap fè, pe bouch ou, e Bondye ki vle fè l. Fò w soumèt. Ah, w al di a mwen menm la twò lontan, gen bagay se mwen ki ta dwe fè l. Ou gen sa w ka fè, ou gen sa w pa ka fè. Zafè nan travay Bondye, ou pa ka twò prese. Nan travay Bondye, ou pa ka twò sou moun. Ret tann Bondye. Lè lè a rive, sa pou l fè a, l ap fè l kanmenm. E Bondye m nan, li p ap pran dikte. Si Bondye te konn pran dikte nan men moun, kote w ye la, ou pa t ap la. Yo t ap al chache kote w soti. Yo t ap al konn ki etid ou fè. Ki bò w te pase nan teyoloji. Sèl bagay mwen, mwen renmen konesans. Mwen renmen tout bagay. Men depi w pa gen vokasyon, al chita yon kote. Vokasyon Abraram. Depi lè Bondye rele l la, li met vokasyon sou li. Abraram mache. Abraram ap mache. Abraram rive yon kote, gen pwomès ki fèt sou lavi Abraram avèk tout Sara. Kote yo pral gen pitit. Sara gade l fè yon etid de li menm, de pwòp tèt pa l. Paske l konprann bagay la e konsa l te ye. Gen de bagay lè Bondye ap fè l, kite l fè l tande. Sa pran Bondye pou menm lasyans pou l met atè. Lè lasyans di, eh, eh, sa pa ka fèt. Bondye di, se mwen ki syans la. Gen moun ki chita la, si Bondye pa t syans, ou pa t ap gen pitit. E doktè te di ou p ap gen pitit. Doktè te di ou p ap geri. Doktè te di ou p ap anyen. Men piske Bondye se li ki syans la. Konbyen moun ki kwè Bondye se syans la? Dabò frape men w. Lè w gad sa lasyans ka fè. Hey! Bondye se syans la, papa. Syans dè syans. Lè w al kot yon doktè, sa pran pou l fè yon analiz. Se pa vre? Sa pran pou l poze w de kesyon otou de ou menm. Se ou k ap pale ba li kounye a. Men sa pran nou menm, lè pastè, lè frè, lè sè, lè frè e sè nan tron kote nou lonje men nou sèlman. San analiz, san anyen, nou di kabann sa a fò w kite l. Damou frape men w, nou di w kabann sa a. Epi w wè w leve w mache vre wi. Bondye kapab tande. Menm lè mwen mwen kote mwen nèg ap fè enteresan, m di monchè mwen menm m doktè, m avoka, mwen jij de pè, mwen m pa konn sa m ye nan anndan levanjil la m tout bèt wi. Apèn wi. Gen de lè gen de fòm Bondye pran pou m goumen avèk fòs. Ou konnen moun nan pa gen fòs. Pastè a di w sa y ap pran. Gen de moun ou fin priye avè l, tout sa w wè ki te gen sou moun nan, tout deklanche dèyè w wi. E sa fè lè w rive yon kote Bondye pa di w met men, chita wi. Sa pran yon disiplin, sa pran yon prensip, sa pran pou konnen èske gen pwotestan ki twò devan. Bon ou chaje pou kont pa w. Ou se yon moun pou yo ta priye pou ou, ou cho pou al nan priyè a moun. Rete kò la ti tande ti madanm. Ay ay. Wi, la soumission d'Abraham, plis vokasyon Abraham. E, sa rive yon kote, gen yon dekourajman ki tonbe sou Sara. Li di, li preskri Abraham yon medikaman. Li di Abraham, bon, jan m wè lè tan ap pase, fò l gen timoun. Fò n gen pitit la. Alò, piske mwen menm, jan m santi m nan avèk pitit la, se te yon blag li te ye, degaje w ak matmwazèl sa. Pitit pa ko tonbe. Menm moun ki te al fè pitit la, li mete deyò. Byeneme, sa Bondye bay, tande. Apa w pa reponn mwen? M di w se sa Bondye bay. Li di mete w, mete l deyò. M pa dakò. Epi se lè sa Bondye pral di Abraram, leve, mache, chwazi entèg. Nan, ou konprann? Gon kote Bondye pral pase lòd. Li pase yon lòd a Abraram, li di, leve, mache, chwazi entèg. Apre kòz la, wi, kounye a, sa m te di a, lè a rive. M di w sa Bondye te di pou lavi w la, tout tan lè a pa ko rive, pa dekouvri Sen Pòl ni Sen Pyè. Nou te dwe la 6 jen. Lapè Bondye avè w. Nou te dwe la 6 jen, a lè sa a, nan moman sa a, pou n ap selebre Bondye, pou n ap ba Bondye glwa. Tout dètou n t ap fè a, Bondye te gentan konnen l. Tout wout nou t ap fè a, Bondye te gentan konnen l. Tout deplasman n t ap fè yo, Bondye te gentan konnen yo. Tout imilyasyon n t ap pran yo, Bondye te konnen l. Men se maten, li di nou pou n leve men n anlè, pou n di ala bèl glwa mache ak Jezi. Li kenbe n, sa se sèten. Ala bèl glwa mache ak kiyès? Li kenbe m, sa se sèten. Men moun ki kenbe w se yon vye kenbe. Yon moun ki kenbe w se bite w pa ko bite. Yon moun ki kenbe w se, gade, se fo pa w pa ko fè. Men lè Jezi kenbe w, ou branche l kenbe w. Ou kouche l kenbe w. Ou vle kapote l kenbe w. Ou vle dekouraje l kenbe w. Ou vle kite sa. Yon moun si w la toujou paske Jezi kenbe w. Damon frape men w. Si Abraham egziste, pou y al rele l papa lafwa. Papa lafwa. Sa se gwo koze wi. Gen de bagay lè l pase devan w. Gen de rivyè lè l pase devan w. Lè w ap gade diskisyon ti neve ak pa t gen anyen. Yon ti pòv, yon ti pantalon chire. Misye pran al avè l. Moun ki te konn bay ti manje, akoz li kole ak Abraham. Gen de moun ou kole avè l ou pa ka pa beni. M di w gen de moun ou kole avè l ou pa ka pa beni. Gen de moun ki nan lavi w ou pa ka pa beni. Gen de moun ki antre lakay ou. Se yon benediksyon. Se sa k fè fòk moun kòman lè moun antre lakay ou pou resevwa l. Paske gen de moun lè w resevwa l lakay ou, ou gon benediksyon swiv ou. Damon frape men w pou sa. Aprann resevwa moun lakay nou. Alèn pran pòz moun New York ou. Oh, moun nan vin lakay ou pou la premyè fwa. Oh, men frijidè a ye. Al konn afè frijidè ou. Oh, men mak kay ou konnen si l te konn chofe manje. A gen la pa reponn mwen an. Oh, m pa gen tan. Oh, m pa gen tan. Ou gen tan? Sèvant Bondye ou ye, sèvitè Bondye ou ye. Apa m rive lòt bò a, m gen, m p ap pale. M gen Yvonne, m gen Tali. Se sèl misye ki ban m pwoblèm. Men m gen madan pastè, m gen yon lòt sèvant ankò, m bliye non l. Ayayayayayayay. E pastè m pare. Ou konn sa m renmen anndan? E lè yo di m w ap pran l anlè ou w ap pran l anba. M fè sa m vle. Lè m ret anlè m, e lè m desann anba. Leve de men w anlè tande. Levanjil se yon fanmi li ye. Levanjil m di w se yon fanmi li ye. Gen moun ou pa t janm konnen nan lavi w. Gen moun ou pa t janm espere wè yon lè. Lesenyè li rab. Ayayay. Li pran nou nan nò, li pran nou nan sid, li pran nou nan lwès, li pran nou nan lès, li mete nou ansanm, li fè nou fè yon sa k rele yon kòd fanmi. Depi w pa nan dimansyon pou konnen. Ou se yon peleren sou tè a. Amen. Gade, m wè misye yè, e kòm si chak jou nou ansanm. Ou konn rezon an? Lè misye ap priye, m ap priye, n al sou kote yon sèl papa. Nou gentan fè konesans devan le trône. Gen moun lè w wè l, ou di, men m konnen w. Ou pa t konnen l la, men w konnen l ki kote? Devan le trône. Paske m gen yon sèl papa. Konbyen moun ki kwè sa? Mwen gen yon. Ou pa gen de moun w ap chèche. Men kote m wè w pitit? Ou kwè yon kolizyon n fè anlè a? Paske nou gen menm sans d'adoration. Pandan w ap adore, li t ap adore tou. Ha? M ap di w bagay la, ou pa menm ka konprann li menm. Bondye beni w legliz. Bondye beni w legliz. Tande, lafwa, non sèlman l pote lasoumisyon, lafwa ba w laposesyon. Amèn. Sa lafwa ba w? Laposesyon. Lafwa mete w chita. Gen moun lan vi w pa t ap janm chita. Lan vi w, tout fanmi w konnen pwonmennen pou w ta pwonmennen, pou w ta tounen yon apantè. Men jodi a, paske w gen lafwa, w gen lasoumisyon, w gen pwoteksyon, w dakò avèk yo, Letènèl lage yon kle l ba ou. E wè kle sa a Bondye ba ou a, li pa ba ou l pou fè dezòd. Li pa ba ou l lè dimanch maten pou pa nan lekòl di dimanch. Paske gen moun se kay la k fè l pa ka vin lekòl di dimanch. Li te konn vin lekòl di dimanch, men bon, depi Leseyè fin lage vye kay la nan men l, l avèk yon mòp gwo dimanch maten. Lè dimanch maten, se lage yon ti kafe, yon ti soup. Epi rès la, vin chita la pou di. Vin chita la pou adore. Vin chita la pou di, Dieu fort et grand. Tu vois toute ma vie. Tu m'as connu. Tu m'as sondé les cieux. Où puis-je fuir ta science infinie? Éternel roi, tu me suis en. Moun ki konnen kalon chèlbè di, soit que je marche ou bien que je m'arrête. Voici, Seigneur, tu te tiens près de moi. Et pour parler quand ma langue s'apprête. Epi di, tous mes desseins. E pa vini l ap vini non. Tout sa pou ye, li deja devan. M ta renmen frape w. Gen moun ki chita la k pral doktè. Gen moun ki chita la k pral enjenyè. Gen moun ki chita la k pral, ah, gade, depi w ret nan pye Bondye, pa gen anyen w pa ka ye. Sa w pa t ka ye, pitit pitit ou. M ta renmen frape men w, tout mon dessein est. Se sa fè gen moun w ap goumen avè l, ou pa bezwen goumen avè l, destine l deja siyen par le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Lè w konnen l te ka manje Abraham. Paske l pral pouse Abraham nan mòn nan. Lè Abraham fè yon evalyasyon a misye, li di misye, ou konn sa k pase? Nous sommes frères. Pale anpil pa pou nou. Gwo bri pa pou nou. Ou fè a goch, mwen m ap fè a dwat. Epi ou konn sa k pase? Lè Lo fè yon rega, li gad plèn nan, li wè l briye. Li di, e, ban m plèn. Moun k ap separe, ki konn separe moso plèn, moso mòn. Li di, ban m plèn nan. Epi li wè plèn nan briye, epi se te krizokal sèlman ki te ladan. Gen de kote ou ale, ou wè moun ap ponpe, krizo k ap ponpe. Yeah, sa fè anpil moun pèdi mach yo a Bondye. Moun ki pa konn Bondye, nenpòt kote y ale, yo wè moun ap ponpe, yo wè mirak ap fèt, yo konn se bon mirak. Epoutan se fo mirak. Yon moun ki ta al bay met men sou tèt yo, fè vakabon frape y atè. Legliz isi a pa konsa. Legliz lòt kote yo, frè m. Depi yo tande yon bagay, yo pa menm konn kote pye yo. Konnen ki sot la, li sot Miami, mezanmi, eh, sa k ap pase? Byeneme, kite m di w, Jezi pa janm chanje, tande. Lapè Bondye avè w. Kesyon nèg sot lòt kote. Li di gen moun k ap sot anwo, gen moun k ap sot anba, gen moun k ap sot nan ekstremite. Ou menm, fò w konn kote. Byeneme, ban m di w yon bagay, m ap di w sa sensèman. Sèt aprèmidi, tande l, 6 jen 2021, pa janm ba nenpòt moun met men sou tèt ou. Dayè, yon kretyen pa ta dwe menm ba nenpòt moun ni penyen w, ni fè cheve w. Ah, yo va di misye, ah, ti predikatè sa pale bagay li pa bezwen. Se sa. Lòm mechan. Lòm kapab, men Bondye kapab. Gen moun la, se pa Bondye k ap pwoteje w. Nan pran pòz pwotestan eklere, ou ta ale lontan, wi. E Bondye pwoteje w, Bondye gade w, Bondye wè priyè manman w, priyè papa w, priyè sè w, priyè yon grann. Li pwoteje w, li kouvri w. Men nan pran pòz pwotestan eklere w. Gen de kote Bondye pa plante w, ou pa ka leve la. Si w pou Ayiti, tout nèg konnen m, tout nèg ta renmen envite m, men gen kote ou mèt envite m 50 000 fwa, m p ap janm met pye m la. Paske Bondye pa plante m. Konbyen moun ki kwè sa? Ou wè Bondye mete w la? Li gen yon rezon li mete w la. Moun ki rayi etid biblik yo, lè a rive pou konn Bib ou. Lè gen moun ki rayi etid biblik. Depi w di etid biblik, se ou manje yo. Men lè ou pa konn lapawòl, ou mèt frape tò atè lan lapriyè, gen de bagay pa priye pou priye pou li. Ou wè, se lapawòl ki pral edike w pou konnen gen de bagay ou pa priye pou li, gen de movèzespri ou wè, e pa priye ou priye, se kòmande ou kòmande l. Ou pa alelouya, alelouya, Jezi, Jezi. Ou mèt di Jezi, ou sot isi a rive New York. Anyen p ap mache. Men gen yon nèg k ap kanpe nan pòt la. Li di, o non de Jezi, tonbe! Paske li gen lapawòl. Jodi a jèn fè mikala w. Priyè tout lajounen, moun yo fin egare. Men m poko janm koute yon nèg parèt pou l di w, au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. La parole faite chair, qui est Jésus-Christ de Nazareth. Lè w konn Jezi, ou gon jan w mache. Lè w gen Jezi, ou gon bwòdè w ka fè. Gen de kote ou pral antre, lè tout moun fin antre. L ap fè enteresan epi yon moun annik parèt, epi moun ki bezwen an, li di men, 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 men li. Paske Jezi antre avè w. Konbyen moun ki konn sa? Byeneme, pa fè djòlè, djòb ou wè ladan e pa pou ou non. Pa fè djòlè ap fè enteresan pou konprann djòb ou ye a, e pa djòb ou l te ye. Se yon lòt moun Jezi retire. Epi l mete w nan plas li. Damon frape m. Se yon lòt moun, se yon lòt moun. Se yon lòt jèn jan, se yon lòt jèn fi, se yon lòt madanm, se yon lòt konesè. Se youn ki konn plis ke ou menm. Men piske w se sèvant Bondye, gen yon plas anndan. Li di plas sa a, se plas frè Dezilnò li ye. Plas sa a, se plas evanjelis la. Epi lè w al fin di plas la se plas ou a. Yo mèt goumen, yo mèt ponpe, yo mèt fè sa yo vle. Yo pap ka retire w. Paske le syèl kanpe. Konbyen moun la le syèl kanpe pou yo? Leve men w la di beni swa Letènèl. Di kounye a m gen posesyon. Di sa, di m gen posesyon. M gen posesyon. Paske m gen lafwa nan Bondye, m gen posesyon. Dieu a fait pour moi de grandes choses et nous sommes dans la joie. M gen posesyon. Se pa goumen m goumen pou li. Se pa tèt mwen m kraze pou li. Se pa Sen Pòl m dekouvri pou m kouvri Sen Pyè. Men lafwa m nan Bondye. Wè kou w vin gen posesyon, ou pral gen laposterite. Konbyen moun la konnen ou pral pwospere? Frape men w di m ap pwospere. Di m ap pwospere. Di o non de Jezi m ap. Sa pran yon tan pou pwospere. Kounye a, Sara rive nan tan pou l pwospere, men gen yon lòt bagay ki pral fèt nan lafwa, fò l restore. Fòk gen sa k rele la restorasyon. Ou wè lè Bondye restore w, li restore w pou bay. Li restore w pou done. Li restore w pou pwodui. Lapè Bondye avè w. Bondye pral restore Sara. Paske Abraram pa t tèlman gen pwoblèm. Semans lan te la, li te fèb. Men Sara mande yon restorasyon. Yon restorasyon doktè pa ka fè. Yon restorasyon lasyans pa ka fè. Bondye pral restore Sara pou l ka mete sa l te di a. Lapè Bondye avè w. Pou l ka fè sa l te di l ap fè a. Li pran tan pou l restore Sara. Konbyen moun la Bondye restore? Konnen lè Bondye restore w gen moun ki pral pantan. Lè Bondye restore w gen moun ki pral di sa m fè entèl? Sa m fè l? Se li k konsa? Se li? Kòman l fè konsa? Kote l pase l konsa? Restorasyon an. Frape men w. Sa fè David di, il restaure mon âme. Il restaure mon âme. Se kòmsi David di, m pa lan raje ankò. Raje fini pou mwen. Amèn wi, frape men w non. Raje fini pou mwen. Pwonmennen fini pou mwen. Desepsyon fini pou mwen. Kounye a m ap repoze dans de verts. Frape men w, m ap repoze. Gen moun m di w, m di w sa maten an. Gen bagay ki fini pou ou, Bondye restore w. Amèn. Gen manman, Bondye restore la. Pandan semèn nan, gen papa, Bondye restore. Gen frè e sè, Bondye restore. Gen zanmi k ap tande nou, Bondye restore w. Pou ka done. Lapè Bondye avè w. Bondye restore pou kisa? Pou w ka done. Lè Bondye fin restore w, gen sa k rele lafwa mache avèk la kontanplasyon. Gen bagay ou mande Bondye, ou panse l ta pral ba ou l, no, ou pral wè l dans le ciel. Gen bagay Bondye p ap janm oze ba ou. Ou konn poukisa Bondye p ap ba ou l? Di m non. Men bagay sa a, se li k pral fè w chite. E Bondye envesti nan ou, olye w chite, li di w, men sa w te mande m nan, pitit mwen, men li, ou mèt kontanple l kounye a, lapè Bondye avè w. Sa apèn di kontanple Bondye sur son trône, vivra avec Jésus dans le ciel. Jeter à ses pieds ma couronne, c'est là le bonheur éternel. Pwotestan gentan pè la, yo gentan kòmanse mouri, yo pral mouri, pa vre? Contempler mon Dieu sur son trône. Vivra avec Jésus. Jeté à ses pieds. C'est là. Tout sa w wè sou tè a pa bonè. M di w tout sa w wè sou tè a pa bonè, pa bonè, pa anyen. Sa nou pral fè anlè a pi rèd. Lapè Bondye avè w. Gon bagay ke Bondye di m konprann li trè byen, li di nou youn pral konn lòt. Ah Jack Désir m pa konn kòman m ap konnen w, nan ki dimansyon m ap konnen w, men nou ta renmen di pase bò kote w, di si si, m di nan nan, n ap jwi. Konbyen moun ki ta renmen bagay sa a? Konbyen moun ki ta renmen jwi? Konbyen dam la ki ta renmen jwi? Konbyen pastè ki ta renmen jwi? Konbyen dam misyonè ki ta renmen jwi? Konbyen lajenès ki ta renmen jwi? Oh! La réjouissance toutan. Sèl kote Ayisyen p ap fè tripotay. On kote Ayisyen pase l pa fè zen. Men nan syèl la pa gen zen ankò. Konbyen moun ki kwè sa? Nan syèl la p ap gen zen. Nan syèl la p ap gen tripotay. Nan syèl la p ap gen pale mal. Nan syèl la p ap gen youn pa vle wè lòt ankò. Se n ap chante la glwa de Dye 24 sou 24. N ap adore 24 sou 24. Yon bagay ki fè kè m kontan pi plis, se paske nou pral gen menm langaj. Jodi a gen kote ou pa ka pale, lè chinwa ap pale ou pe bouch ou, lè lòt nasyon ap pale ou pe bouch ou, men tout moun ki sove yo, nou pral gen yon sèl langaj, nou pral gen yon sèl pawòl, nou pral gen yon sèl detèminasyon, se adore san fen. Konbyen moun ki vle adore san fen? Konbyen moun ki vle louwe san fen? Konbyen moun ki vle amèn, amèn, wi. M ap louwe l! Paske l fè mwen. Nou gen bagay ou pa bezwen pèdi tan ou mande Bondye, ou pral wè l dan la glwa. Lapè Bondye avè w. Amèn. Se sa k fè kounye a, gen bagay ou pa bezwen pou ba tèt ou pwoblèm pou li. Tout sa pou genyen, w ap genyen l. Tout sa pou pa genyen, ou p ap genyen l. Ou mèt tiye tèt ou, ou p ap genyen l. Ou mèt leve bonè, ou p ap genyen l. Ou mèt pran 3 dyòb, ou p ap genyen l. E mwen pral di yon dènyè pawòl la. Byeneme, si nou vle kwè m, kwè m. Ti rès tan e pou nou louwe Bondye. Mwen pwotestan pa reponn mwen. Ti rès tan, ti rès tan se pou nou, ti rès tan se pou nou tounen sòlda. Konbyen moun ki vle sòlda? Di nan ti rès tan fò m sòlda. Di nan ti rès tan fò m sòlda. Di nan ti rès tan mete a fò m sòlda. Leve men w anlè, kriye alelouya. Di mèsi Seyè. Di louwe Letènèl. Di fò m sòlda. E sòlda ou konn sa l ye? Yon moun k abandone tèt li. Yon sòlda pa mèt tèt li. Yon sòlda gen Lapè Bondye avèw wi. Sòlda gen mèt. Li gen moun ki pase l lòd. Sòlda li gen rapò pou l bay. Gen de chan de batay ou ale lè w tounen fò w bay kapitèn nan kòman sa te ye. Men kite m di w, m sòti kounye a legliz rive nan moman pou legliz tounen sòlda. Sòlda fi, sòlda gason, sòlda timoun. Resevwa lòd, egzekite lòd. Lapè Bondye avè w. Resevwa lòd, egzekite lòd. Lòd kiyès? Le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Mete debou. Debou. Se te gran wòl. Sòlda du roi.